Efektivman, m te gen opòtinite ekri lèt sa a madi 14 novanm bay prezidan Sena a, e pou m te montre dezakò mwen aske premyèman te gen yon rapò ki sòti kote mwen menm mwen te endekse pou jesyon m pandan tan ke mwen te la sou des fonds de Petro-Caribe e ke malerezman ankò komisyon an ki sòti avèk rapò lan pa t pran tan pou te enfòme ofisyèlman moun ki te endekse yo, m panse se la moindre des choses. Donk nou te okouran, kòm mwen di l nan lèt mwen, o debi, pa vwa de près, ke te gen yon rapò ki te depoze, e tout moun t ap prese chèche kot rapò an, kòman nou pral jwenn rapò an, pou nou ka wè kisa yo di sou nou. E alò, ka pa m lan, kisa yo di sou mwen. Donk, premyèman, m te ankò konstène pou m te wè ke yo te mete yon chapit tout antye sou ministè di touris, kote yo pa t fè l pou lòt ministè yo. Lòske ministè lan te genyen des fonds de moins de 1 pour cent, lè w ap gade totalite anvlòp ki te alwe pou fon Petro Caribe yo. Donk, m te twouve sa yon jan, èske se yon enjistis ke yo te fè kont mwen menm, ke mwen te gen mwens de 1 pou san de fon Petro Caribe yo, e yo mete yon chapit tout antye, kote yo liste prè de 30 pwojè, e yo liste yo, yo liste pwojè yo, e m pral ba ou, e mwen di l lan erè ke mwen jwenn yo, gen de pwojè yo mete a de repriz. Donk, ou gen de pwojè, pa egzanp, ke yo mete nan paj 497 e paj 522. Donk, se mon dezyèm pwen e o nivo de lèt de plent sa, de kontestasyon ke m voye bay prezidan Sena a. Gon lòt pwojè tou ke yo mete nan paj 496 e 520. Donk, se kòm kwa ke ministè lan te fè pwojè sa yo a de repriz. E, men, premye bagay ki te atire atansyon m, piske w poze m kesyon an. Wi, alò, m ta renmen w fè yon ti kanpe sou sa. Lè w di ke gen de pwojè yo mete a de repriz, sa sa vle di, kisa w antann pa la? Sa vle di ke menm pwojè an, menm libele an, menm montan an, yo mete l nan on paj. Pa egzanp, n ap pran pwojè ke yo di ke mwen siyen swadizan kontra a, e m pral pale de li apre toutswit, avèk ministè de lagrikilti, yo mete l nan paj 496, nan paj 520. Egzakteman menm pwojè an, libele menm jan, avèk menm montan an. Donk sa se on fot. Ou panse se yon erè oubyen ou panse ke se yon bagay premedite? Fò, ou menm ou ka apresye l on jan, mwen menm mwen ka apresye l on lòt jan. Pa bliye ke mwen sible, m te on fonksyonè deta, e gon rapò ki sòti sou mwen e ki pa fè elòj de travay vreman ki fèt lan. E mwen tande senatè Beauplan ki di ke ce sont des erreurs administratives e ke pou lesquelles yo endekse m. E jodi an m ap gade ke erè administrativ yo sa yo ye, se ke se on pwojè ke yo mete de fwa, e m ap mande tèt mwen poukisa pou yo ta mete menm pwojè a a de repriz, e pa sèlman sou sa, men sou lòt pwojè, on lòt pwojè ankò ke nou te siyen avèk CHRAD pou etid byodivèsite Îlavach, kote yo mete l a de repriz. Men pou repran kesyon w poze m lan, kisa k te pli flagran pou mwen lè m wè dokiman an, se ke te gen on dosye ke yo di ke mwen siyen, on kontra ke mwen siyen avèk ministè agrikilti pou 1,2 milyon dola ameriken. Deja li depase sèy pasasyon de mache an, nou konnen ke sèy lan se 40 milyon de goud, e kote ou ka ale avèk on konpani grè a gre. Donk la se te on fot grav si mwen depase sèy 1,2, 1 milyon dola lan, alepòk, bon, dola lan te sa l te ye an, e ke m depase sèy sa, donk se t ap on fot grav de ma part ke m pa t ale an pasasyon de mache. Donk lè kounye a m al fè rechèch pou m wè kisa k te kontra sa, se pa t on kontra, se te on pwotokòl dakò ke mwen te siyen avèk ministè dakikilti ki regwoupe on ansanm de pwojè agrikòl ke nou fè o sen de Îlavach. E chak pwojè sa yo te fèt avèk de firm prive, donk rekòmande pa le ministè de lagrikilti, e chak pwojè sa yo te gen kontra pa yo. Donk yo stipile tou lan menm dokiman an, e ke te gen on transfè de 780 mil goud ki te fèt pou ministè de lagrikilti. E yo pa fè referans chèk, kote yo fè l lan lòt dosye, pa gen referans chèk, pa gen kote ou wè ke tranzaksyon sa te fèt. Donk ankò. Donk yo konfonn yon kontra avèk yon pwotokòl dakò. Egzakteman. Se egzakteman premyè erè ke m wè ke te fè, ke se yon erè d'inattention, paske lè w ap gade, e mwen gen l la, lè w ap gade pwotokòl, li byen ekri, protocole d'accord signé le 2 décembre 2013 entre le ministère du Tourisme et le ministère de l'Agriculture, des Ressources naturelles et du Développement rural. E donk, efektivman, si se yon pwotokòl dakò, li pa ka rantre lan pwen yo endekse m yo pou yo di ke yo pa t wè kontra, yo pa wè pasasyon de mache, yo pa wè 2 pousan dakont de la DGI, e ke gen yon transfè 780 mil goud ki fèt, e ke yo pa wè kote transfè sa a ale, ni pou ki sa l te itilize egzakteman. E o nivo de lòt erè faktyèl ki fèt yo, ke mwen mansyone lan lèt mwen tout o debi, nou genyen de kontra ki idantifye lan paj, bon, m ap liste yo, 487, 502, 506, 510, 513, 514, 515 et 516. Donk, se le premier point, si tu as la lettre en main, Wendell, kote yo di ke lè kontra yo te pase avèk Cour supérieure des comptes, Cour supérieure des comptes pa t mete non sinyatè moun ki t ap fè kontra a. E la, lè m al rechèche ankò nan dosye yo, nou resevwa yon lèt de Cour supérieure des comptes kote li di nou, men kòman pou libele kontra yo. Ke w pa bezwen ekri non sinyatè prezidan kou lan, fò mete vu et approuvé par la Cour supérieure des comptes et du contentieux administratif. Ceci dit, tous les contrats sont transférés au ministère par une lettre de couverture signée par le président de la Cour supérieure des comptes. Donk, poukisa yo ta endekse ministè lan sou yon dispozitif ki pran par la Cour supérieure des comptes, et d'autant plus que lèt lan disponib. Donk, nou ta wè ke moun komisyon teknik ki fè travay lan, yo pa fè fi de ankenn pyès jistifikatif ki te genyen. E si efektivman te gen de fot administratif ke yo releve, yo te ka ekri ministè lan, e jan yo te fè l deja a, daprè sa mwen te aprann, e kote yo te mande de dosye, e ekri ministè lan pou di, bon, m pa jwenn tèl lèt ou m pa jwenn tèl dokiman, kote yo ye, ou bay moun ki endekse an, moun kou vize an, on tan pou li gade pou wè kisa ke li genyen kòm dokiman ou ki pa kòrèk, pou li remèt. Paske n ap fè yon odit, se pa yon jijman ke li ye, Wendell. Se yon odit ke li ye, e m panse ke nou menm kòm wo fonksyonè, nou la pou la reddition des comptes. Nou pa gen pwoblèm avè l. E Cour supérieure des comptes la pou fè odit chak jesyon de chak ministè. E nou menm nou vle ke l fè l kòrèkteman. Pa ke li fèt avèk tout erè sa yo teknik, epi jodi a y ap endekse de moun pou yo di ke yo te pran lajan, yo te mal jere de fon. Gon pwen ke mwen wè nan lèt ou a, ki petèt si w ka tou pote limyè sou li, li te kapab bon, se lòske komisyon an anonse que 2% d'acompte prévisionnel au profit de la DGI n'ont pas été prélevés. Ou ka pwouve ke 2% DGI an te prelve? Wi, tout à fait. Donk, e se pou le point 2. Donk, n ap pale de yon etid ki te fèt avèk CHRAD, jisteman pou pwojè devlopman Île-à-Vache lan. E nou wè kòman, donk se le Centre Haïtien de Recherche en Aménagement et en Développement, e ki se CHRAD, ki te rekòmande pa ministè de l'Environnement pou ke jisteman lè nou t ap fè pwojè, ke se swa ayewopò, ke se swa gran enfrastrikti sou il lan, te gon étude d'impact à l'environnement ki te fèt, e te gon étude de biodiversité ki te fèt sou il lan pou wè ki espès ke nou te jwenn jodi an e kòman nou ta pral wè ke espès sa yo evantyèlman te ka afekte avèk on enfrastrikti, envestisman sou zile an. Donk, se te yon etid ki te fèt kote yo mansyone ke 2% dakont lan pa t bay. Donk, fò m eksplike w ke 2% dakont lan, se yon montan ki prelve dirèkteman sou kontra firm lan e ki peye a la DGI. Donk, se obligatwa e se mansyone dans le contrat que tu signes avec la Cour supérieure des comptes et avec la firme. Donk, yo mansyone jisteman ke montan sa pa t dekese. E vwala ke mwen fè referans a lan dokiman a chèk yo. Donk, se te twa vèsman, e kontra peye sou twa vèsman, e bay konpani CHRAD lan. E sou chak vèsman, mwen fè referans nimewo chèk lan, prelèvman 2% dakont lan fèt. Donk, n ap pale de chèk 9022, malerezman, moun yo p ap gen enfòmasyon sou nimewo sa yo, men m gen chèk yo la, sa vle di twa kopi chèk ki fèt o nivo de DGI pou CHRAD. E sa pwouve ke 2% dakont lan te efektivman bay. Donk, n ap pale de chèk 9022 e 106 25 e 11 444. E, non, men, sa m ap gade la, paske m wè benefisyè lan, se DGI. Tout à fait. Te m wè èske se menm dat, Enpo Direksyon Jeneral, DGI ankò. Donk, se yon chèk ki bay dirèkteman a la Direction Générale d'impôt e ki de fason li stipile lan kontra a, efektivman, si w pa bay 2 pousan an, se yon fot. E jisteman, nou te rejwenn. Men kisa k di nan rapò a pa rapò a sa a? Ke 2 pousan an pa t bay. Ke 2 pousan pa t bay. Se kòmantè ke yo fè an. E la ou menm ou te panse a fè kopi chèk sa yo, oubyen èske se apre w al dèyè yo? Se ekip teknik mwen an ke m te mete an plas otomatikman vandredi depi ke m te resevwa rapò an, ke nou travay pandan tout wikenn nan, e ki pran de dokiman ki te o nivo de la kontabilite. De tout fason, e mwen menm kòm ansyèn minis, mwen gen dwa genyen de dokiman e ke m te ki ka jistifye de jesyon ke m te fè de sèten fon, e yo te ban mwen, jan w wè se pa orijinal lan, yo te ban mwen yon kopi, e ki te ka pwouve ke efektivman 2 pousan dakont sa yo te bay o nivo de la DGI pou pwojè CHRAT lan. Donk sa ta vle di ke la se yon premyè erè ke ou evoke? Bon, m ta di ou soulinye, si w vle. Ke mwen soulinye, efektivman, e o nivo de rapò lan, e yo ta di ke yo pa pran tan yo pou yo gade pyès jistifikatif yo ou konprann menm pwojè an, e nou te ka ale pi lwen lè y ap pale de travay ke nou te fè avèk CNSA, e kote CNSA, ki se le Centre National de Sécurité Alimentaire, nou te fè yon pwojè avè l de ligne de base pou etabli pwofil sosyo-ekonomik des habitants de Île-à-Vache, e se yon antite semi-piblik ki sou tutèl ministè agrikilti. Donk la, poukisa mwen fè mansyon avè l? Paske yo pale de 2 pousan dakont sa tou. Donk, yo mansyone kòm kòmantè ke nou pa t fè transfè 2 pousan dakont a DGI lè nou te siyen kontra avèk firm lan. E vwala ke, lè nou fè ankò rechèch pa nou, nou reyalize ke CNSA, étant une entité publique sous tutelle du ministère de l'Agriculture, li pa sijè a li debouse 2 pousan, li pa peye taks. Li pa sijè a debousman 2 pousan an o nivo de la DGI. Paske se yon antite semi-piblik ki sou tutèl du ministère de l'Agriculture, e mwen fè referans lan dokiman an, kote mwen pale jisteman, e m pral li l rapidman. Et de plus, il est stipulé dans le contrat signé avec la CNSA, contresigné par son ministère de tutelle, le ministère de l'Agriculture et celui du Tourisme, approuvé par la Cour supérieure des comptes et du contentieux administratif, référence à l'article 3 alinéa L, que la CNSA, en tant qu'institution publique, n'est pas assujettie au paiement de la taxe. Donk, ankò, se yo, ekip teknik lan pa fè niyans ant kisa ki se yon fim prive, kisa ki se yon kontra antre des entités publiques, n ap pale de ministè lagrikilti, e yo pran pwotokòl dakò, yo pran kontra pou pwotokòl dakò, e yo pa fè niyans ant CNSA ki se yon antite, se pa egzanp, yo pa konnen petèt sa ki CNSA a, e yo panse ke se yon fim prive k ap fè yon kontra e ki oblije bay 2 pousan dakont DGI sa a. Donk, e mwen te mansyone l ankò, konkou on fot swadizan administratif ke mwen fè, men ki pa kòrèk, ke m pa fè, piske prèv yo la. E on lòt pwen ankò, kote yo pa fè niyans lan, e si w pèmèt mwen, Wendel, se o nivo de la Fondation Verte.